Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Bè Sen Flè a. Ou menm k ap pase chanèl sa, pa ezite abòne avèk chanèl la, like, epi pataje. Pa ezite envite fanmi w, zanmi w abòne ak chanèl la, se konsa w kapab ede m tou fè chanèl la. Maten an mwen pote yon nouvèl videyo pou nou, kote ke yon dam te fè yon videyo sou telefòn li pou l te ka voye ba l mari li, videyo a pran lari. Men gen anpil moun ki di non, videyo a se pa paske pou mari l li t ap voye videyo a, se pou yon lòt nèg li t ap voye videyo a. Sa m pa ka konnen, m ap mande, prete m atansyon nou k ap tande ti videyo sa a, pa soti sou videyo sa a san w pa kite yon kòmantè ou ka bay avi pa w sou videyo sa a. Zanmi Facebook mwen yo, moun ki wè l, ki rekonèt mwen, please, pa kontinye pibliye li, delete li pou mwen. Ok? Mari m okouran de li menm paske li konnen sa k pase deja, paske se te pou li t ap voye videyo a. Antanke m fin fè videyo a pou m al voye l ale, mwen gen yon bagay sou telefòn mwen kòmsi tout sa m gen sou telefòn mwen, ni foto.